Jodi a m vin fè diskou sa pou tout mesye marye ki gen fanm deyò yo. Oh, sa w gen avè nou prezidan? Mesye, nou pa wont pou n gen madanm marye nou nan kay epi se fanm deyò n ap okipe? Non, nou pa wont non. Fèmen djòl nou. Bann nèg sòt, fanm deyò a la pou l vin pwofite w, men kite w tonbe malkadi pou wè si e pa nan pye madanm ou w ap rete. W ap met lès nan tèt fanm deyò pandan tèt madanm ou grenn tankou kaka kabrit. Pandan madanm ou pa ka fè manje nan kay la, w ap bay fanm deyò lajan pou y al fè pwovizyon. Enbesil, egare, gwo nanm, je pete klere. Prezidan, ou pa toujou tande yo di w fanm deyò pi dous? Wi m konn tande sa wi, e ou menm, ou pa toujou tande yo di w fanm deyò a la pou l fè w fè defisi epi madanm ou la pou l ede w fè ekonomi? Exact les garçons! W ap di zanmi w lan mawozo paske l met tèt ansanm ak madanm ni pou l viv. Ebyen m p ap ba w manti, nan 10 zan ankò zanmi w lan gen pou l fè siksè epi ou menm depi l fè katrè di maten w ap pran lari a pou al fouye moun. Baba!